pote levanjil ba li anndan lakay li. Li pote levanjil ba yo anndan travay yo. Li pote levanjil ba yo anndan prizon an. Li pote levanjil ba yo sou kabann lopital la. Li pote levanjil ba yo pandan yo pral fè operasyon an. An pran yon pawòl, geri yo. Lapè Bondye avè w. Travay la presye, li mondyal. E n di Bondye yon gran mèsi tou. Atravè radyo sa, nou gen anpil moun ki antre an kontak ansanm avèk nou e k ap esplike nou kòman demon ap manje pèp sa. Legliz, m ap di w yon bagay, demon panike moun nan sou tout planèt la. Sou tout planèt la. Men gen yon bagay moun yo pa konnen. Pafwa Bondye toujou gen yon antèt. Li toujou gen yon lidè. Li toujou gen yon moun li met devan. E pafwa gen de esperyans ke w pa fè, yon lòt moun ki fè l, li kapab oryante w. Li kapab di w men wout la, men chemen an. M raple mwen, nan ti kout temwayaj m ap bay la aswè a, avan m antre nan mesaj mwen pèsonèl, e m raple m gen yon sèvant nan semèn nan 21 jou n t ap preche la, ki te antre an kominikasyon avèk nou. 18 ans de mariage, 18 ans sa, li pa janm ansent menm. Li pa janm ansent pandan 18 ans. E m raple mwen, m mande l, m di, èske ou gen gran paran w ki te konn sèvi lwa? Li di wi, yo konn sèvi lwa. M di, enben, yo te konn benyen w tou? Li di wi. M di, enben, li posib tou lè y ap bay manje lwa, se ou yo fè touye kabrit yo? Li di wi, fò ta di w te la. M gentan konn ki dyab ki kenbe l. Bondye beni legliz la. Se pou sa m kesyone l pou m fè l, pou m konprann. Paske depi w wè w nan bitasyon, ou nan manje tchaka, majorite jèn fi k manje tchaka k souse zo pye kabrit, zo pye bèf nan tchaka y ap bay lwa manje, dyab la achte vant ou pou zo pye bèf la. Leve men w anlè, di le sang de Jésus peye zo pye bèf la pou mwen. Ayayay! Di le sang de Jésus peye bòl tchaka a pou mwen. Di le sang de Jésus mete m deyò, kri alelouya! Gen bagay ou pa t konnen. Gen bagay lè w pa konnen l, ou viktim de sa. E se sa k fè m mal, pafwa lè m ap preche levanjil, m santi se pou lesyèl ta bay pèp la pouvwa pou yo kòmanse mache pran dyab nan gagann, pou yo frape yo atè, paske dyab fè moun twòp mechanste. Lapè Bondye avè w. Gen anpil jèn fi k viktim se paske yo pa konprann. Gen anpil jèn gason k viktim se paske yo pa konprann. Men sa k fè m renmen la parole de Dieu, c'est que le sang de Jésus, nan vèsè ki di, quel que soit le péché, le sang de Jésus l'efface. Bondye ap efase yon pakèt peche nan 3 jou aksyon de gras sa. Gon bann vant ki te madichonnen k ap beni nan 3 jou aksyon de gras sa. Kriye mèsi Seyè. Gon bann vant ki te kadnase, gon bann mwayen ekonomik ki te bloke, gon bann delivrans ki te fèmen, syèl la ap kase kadna nan 3 jou sa. Kriye viv le sang de Jésus. M di sè a, dyab sa k bloke w la, ou pral mande Lesenyè pou l mete l deyò. Paske yn fwa ke w konn nan tiye kabrit, m gentan konnen ki dyab ki kenbe m di wè dyab sa, chak fwa ou pral dòmi wap repete non l 7 fwa epi lage dife sou li o non de Jezi lapè Bondye avèw. Epi pandan m di sè a sa, li di men se kiyès nan dyab yo? M di gade, m di lè yo fè w tiye kabrit yo fè w tiye femèl kabrit yo, li di m wi. M di ou pa gen lòt dyab pou atake, atake Èzili grann. Se sa nèg yo rele Èzili mapyang nan men bon non li se Èzili grann. M di atake l, m di w pa atake l tout semèn nan. Legliz tande byen. 18 an maryaj. Chak swa li dòmi, li lage dife sou li. Li di pandan l ap dòmi, li wè gen bann, li wè granmoun nan vini pou vin goumen avè l, men li di wè Bondye toujou fè l kanpe tounen yon ponm dife. Ou konn sa Bondye fè? Sa fè m di w travay la piti anndan an la, men li mondyal. Lapè Bondye avè w. E li gon gwo bagay espesyal k ap fèt. Ou konn Bondye libere dam nan aprè 18 an. Aprè 18 an, li ekri m avanyè la, li di sèvitè m wè m ap krache, m ay nan doktè pou la premyè fwa dè do 18 an maryaj mwen an se pou la premyè fwa m ansent. Lapè Bondye a legliz la. Se pou la premyè fwa. Travay sa a se Bondye epi radyo Tabènak. Leve men w anlè, kriye beni jwa Letènèl pou radyo sa a. Di Bondye fè wout pou radyo sa a. Di Bondye fè wout pou radyo sa a. Legliz, m ap di w yon bagay. Sa se yon mèvèy li ye. Kote moun nan te ka ap tande nou jous Tampa, yon eta k trè lwen nan Ozetazini, kote moun t ap jwenn kontak avèk mwen an Repiblik Dominikèn, pou m ta oryante l sa granparan te konn fè l fè, ki s on kondanasyon. Li pa t ap ka konn bagay konsa. Men radyo a, Bondye, m konnen dyab p ap renmen radyo sa a. Men se si dyab vle, si l pa vle, zafè k gade l, paske radyo a devan l devan. Okontrè, Bondye gen pou retire l nan ti kacho sa, lesyèl gen pou mete l nan gran espas. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? Nan gran espas. Pou emisyon ap fèt maten, midi, swa. E gen bagay dyab la pa vle, radyo a pral modènize lòt sistèm. Gen emisyon k pral fèt sou radyo sa, k ap demanti dyab la nèt ale. E nou pral pran yon tan pou nou kapab mete yon kou sou radyo a ki pale de sistèm demonoloji. Kisa demon yo ye? E nan emisyon sa, nou kwè ke pèp la ap kapab enstwi de demon yo. Lè yo pale w de lejyon, w ap konn sa lejyon an ye. Lè yo pale w de Èzili, Èzili a pa yon grenn. Èzili a se plizyè milye li ye. Lè yo pale w de Ti Jan, Ti Jan pa yon grenn, se plizyè milye. Lè yo pale w de Ogou Feray, se pa yon grenn dyab li ye, se plizyè milye. Lè yo pale w de dyab sa yo rele nan sistèm Gede a, se plizyè milyon. Demon yo plis ke moun. Lapè Bondye avè w. Demon yo plis ke moun. Gen bagay nou pa konnen e m pral fè w konprann. Pafwa, gen anpil ti atitid ou wè k ap antre nan lavi w, ou panse se yon jwèt li ye. Se yon dyab ki gentan donte lavi w. Li gentan pwograme w sou sistèm ni. Kounye a menm ou menm ou vin pa gen yon pwòp pwogramasyon pa w. Ou ka rete konsa la, anpi w leve, anpi w santi lespri w di w leve pati. Anpi w kite kay ou ay vwazine. Ou gen anpil bagay pou ta fè lakay ou wi, ou kite kay ou la, ou pa regle anyen ladan, anpi w tonbe mache wè moun. Paske lide w di w jodi dimanch la se mache wè moun. Sa se yon dyab, yon dyab payaya k ap ranse avè w. Yo rele dyab sa ti gita demanbre. E pa sèl dòmi li fè moun dòmi legliz. E pa sèl mesaj li fè moun pa tande. Ti gita demanbre fè moun mache ka moun. Li fè w mache, ou sot la w ay la, ou sot la w ay la. Gade, lide w pa janm di w ay lakay ou. E m ta renmen w konprann sa. Pafwa, gen de ti atitid ou wè k ap antre nan lavi w, fò w ka met nan tèt ou, nan laj ke w ye la, ou pa ta ka pèdi tan ankò. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? Ou gen ase de bagay pou ta va fè, men pafwa, dyab la donte lespri nou. Men yon sèl bagay ke m konnen, le sang de Jésus ap mete nou deyò nan 3 jou sa. Aprè tout levanjil ki fin preche nan 3 jou aksyon de gras sa, se pou syèl la mete m an bandi, e pou syèl la mete m an dife, se pou syèl la kraze miray la mete m deyò. Kriye alelouya! Se pou tout pwogramasyon dyab fini nan lavi m. Kèlkeswa konbyen tan yo te genyen an, kèlkeswa jan yo te pwograme yo a, e m kriye viktwa o non de Jezi. Èske w di amèn? Èske w dakò sa? E m di Bondye mèsi pou sè sa ki ansent dè do 18 an lan. E ke lesyèl kontinye libere moun. Ou pa di amèn non? Ke lesyèl kontinye libe. E m di Bondye mèsi pou sa. E nou la, nou te konn fè anpil bagay mal, nou te di w sa deja. Men nan moman sa yo, Bondye ap chanje, chanje mal yo an byen. Se sa k fè lontan, lè nou konn ap fè mal, m ap raple m di kounye a, Seyè, si m jwenn opòtinite pou m fè byen, m ap fè byen. Lapè Bondye avè w. M ap fè byen paske mal m fè yo, se pandan w ap fè byen enpe ap kouvri. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Se sa k fè nou bay anpil enpòtans a chak moun, grenn moun dyab la bare, dyab la kenbe yo an otaj. Nou pa gen pwoblèm, kèlkeswa sa k ap ravaje w la, depi gen rapò avèk demon, nou kapab esplike w kèk bagay. Nou kapab di w men ki dyab li ye, men kòman pou priye, men kòman pou kanpe devan l, men kòman pou lesyèl mete w deyò. Bondye beni w wi. Pa bliye, pastè ban nou yon bèl tèm nan aksyon de gras la la. Se Lik konbyen ankò? Lik 4 vèsè 18 e 19. Se yon trè bèl tèm wi. Yon trè bèl tèm. E m kwè gen anpil bagay ki ka fèt la wi, lapè Bondye avè w. Anben, an nou gade l pou nou wè non. An nou gade li di, L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Leve men w anlè, kriye, ane gras pa m nan rive jodi a. Di ane gras pa m nan rive jodi a menm. Ane gras pa m nan kòmanse kounye a menm. Ane gras pa m nan kòmanse kounye a menm. Di menm si dyab vle, menm si dyab pa vle, m ap pote fwi kanmenm. Di m deklare o non de Jezi, gras la anvayi lavi mwen. Gras la anpwazone lavi mwen. Di menm si dyab rasyal vle, menm si l pa vle, di jodi a m libere o non de Jezi Kri. Alelouya! Ah, non sèlman tèm nan fò, li di l'Esprit de Dieu est sur moi pour proclamer. Aswè a gen moun k ap tande m, m pwoklame nan lavi w, menm si w fèb, se pou Lespri de Dye antre nan feblès la, se pou l mete w deyò. Kriye alelouya! E m deklare, menm si w pa gen lafwa, se pou Lespri de Dye antre anndan w, se pou l ba w sa w ap mande a. Lapè Bondye avè w. Menm si w ap mande avèk dout, aprè tout levanjil ke w tande, se pou Lespri de Dye fè w kado sa w bezwen an. E m deklare sou lavi w, menm si w pa konn priye, menm si w pa ka priye, menm si w pa gen lafwa, m deklare w travèse, w travèse nèt. E m deklare w pase, w pase nèt. E m deklare lesyèl leve pa nou leve l. Kriye alelouya! Menm jan machin gen pàn transmisyon, gen mekanisyen k ranje sa. E m deklare kèlkeswa moun la k ap tande m, kèlkeswa pa nou genyen an, gade, L'Esprit de Dieu est sur moi pour proclamer la délivrance aux captifs. E m deklare kèlkeswa pyès anndan w ki gate a, Lespri de Dye pral ranje l kounye a. Kèlkeswa pyès anndan w ki gate a, Lespri de Dye pral repare l kounye a. Kèlkeswa moun la, kèlkeswa pati nan kò w ki gate a, alelouya, ami des ondes, Lespri de Dye pral antre anndan w, li pral fè yon operasyon kounye a. Gen moun la k ap tande m san l gate, lesyèl pral mete yon lòt san tou nèf kounye a. Gen moun la k ap tande m matris li gate, alelouya. L'Esprit de Dieu est sur moi pour proclamer la délivrance aux captifs. E m deklare o non de Jezi ke Bondye chanje matris la kounye a, alelouya. E m deklare, alelouya, gen vant la k bloke. E m deklare, alelouya, ke Lespri de Dye lage vant sa. E m deklare gen moun la, alelouya, dyab la kenbe an otaj. E m deklare ke lesyèl mete w deyò o non de Jezi Kri, alelouya. L'Esprit de Dieu est sur moi pour proclamer la délivrance aux captifs. Legliz, tande byen. Bondye Toupwisan, pa gen anyen ki enposib pou li. E gen moun la k ap tande m. Si ta gen yon venn nan kò w ki gate, ou mèt fè kè w kontan nan 3 jou aksyon de gras sa a. Paske se Bondye ki fè venn, li pral mete yon venn tou nèf aswè a. Kriye alelouya! Si sèvo w atake, li fè w ou vle pete kouri, sèvo w ou santi lespri w vle fou, ou santi lespri w vle boulvèse, aswè a m deklare ke dyab boulvès sa a pèdi batay la! Kriye alelouya! Lespri k ap di w ay foure tèt ou anba machin nan, lespri k ap di w ay moute pye bwa lage kò w anba, lespri k fè w santi lavi w fini an, lesyèl di m pou m di w, lavi w poko fini, lavi w fèk kòmanse. Sa k dèyè pi gwo pase sa w wè, sa Bondye pral fè a pi gwo ke eprèv la, sa Bondye pral fè a pi gwo ke pale mal la, sa Bondye pral fè a pi gwo ke lwe kay la, sa Bondye pral fè a pi wo ke fanmi k ap imilye w yo. Kriye mèsi Seyè! L'Esprit de Dieu est sur moi pour proclamer la délivrance aux captifs. E m ap pale avèk kèk moun la k ap tande m. La voix de Dieu di w aswè a, i nan dosye a, ou pa bezwen pè, i nan dosye a, ou pa bezwen kriye, i nan dosye a, ou pa bezwen dekouraje, i nan dosye a, l ap leve w an diyite, i nan dosye a, ou pa ka wont, i nan dosye a, ou pa ka ke, ou nan i nan dosye a, ou mèt bliye tout moun, l ap fè wout la avè w. Lesyèl di pou m di w aswè a, li pa bliye w, ou pa bezwen dekouraje, paske w pral temwaye la grandeur de Dieu, paske Bondye pran dosye w la an men. Kriye alelouya! Wi. Lesyèl pran dosye an men. E m ap di a legliz la, non sèlman ou menm ki kaptif anba dyab, ou menm dyab ap kouche avè l, dyab la pèdi batay la aswè a. Wi, pèdi. Ou menm k ap soufri, dyab la pèdi batay la aswè a. Ou menm dyab la kenbe ekonomi l, Bondye libere w aswè a. Èske w di amèn? Èske w dakò sa? Ou menm dyab la kanpe, l ap griyen dan sou li. E m deklare ke Bondye fèmen dan dyab la pou l ka leve w an diyite. Èske w di amèn? Èske w dakò sa? Ou menm dyab la fè tounen ranyon, ke gras Bondye pase w, ke w vin tou nèf aswè a. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? Ou menm dyab la te met atè, ou menm gade lavi t ap chifonnen. E m deklare ke la compassion de Dieu pase w, ke pa la si bon, la compassion de Dieu drayi w aswè a. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? E m deklare tout pwisans ki te kanpe devan w, ki fè w pa gen lajwa, ke nan 3 jou sa ke lesyèl flòch yo. Leve men w anlè, di tout espri flòch o non de Jezi. Di tout espri flòch o non de Jezi. Di tout espri mizerab flòch o non de Jezi. Tout espri rasyal flòch o non de Jezi. Tout espri povrete flòch o non de Jezi. Kriye viktwa o non de Jezi. M pral di legliz yon lòt bagay. L'Esprit de Dieu est sur moi pour proclamer la liberté aux captifs. Gade gen yon jèn fi la k ap tande pawòl la. Lesyèl di m pou m di w, sa k ap fè w dekouraje a, Bondye rezoud li aswè a deja. Kriye alelouya! Li rezoud deja. Gen moun la k ap tande m, dosye w la pa nan men lòm, se nan men Bondye li ye, e Bondye manyen dosye a deja. Gade, dyab pa ka bloke dosye ke Bondye met men ladan l. Kriye alelouya glwa. Wi, mes frères et sœurs, la parole de Dieu pa preche pou blag. Menm jan lè yon nèg pran chandèl l ap limen, l ap fè espedisyon pou moun mouri, moun mouri. Lè la parole de Dieu preche pou moun libere, moun dwe libere. Gade, menm si w gen sida kote w ap tande m nan, ke syèl la chanje san w aswè a menm. Kriye mèsi Seyè. Wi, m ka konprann sa. Ou fèt nan fanmi pou ta mouri pòv, pou ta mouri fatra. Men la compassion de Dieu, il dit du fumier, il retire les pauvres. Èske legliz la la ansanm avèk mwen? Pour les faire asseoir avec les grands. Gen moun la k ap tande m. Retande fòmil sa ankò. Lesyèl gen kapasite. E se yon vèsè m renmen anpil, m toujou di sa, pou l fè fatra tounen lò. Èske w di amèn? Èske w dakò sa? Menm jan l te fè dlo tounen diven a nòs Kana. E m vini pou m di w aswè a, gade, lavi w aswè a, si l te dlo, lesyèl pral fè l tounen diven nan 3 jou sa. Kriye mèsi Seyè. M raple mwen, pandan m ap kouri aswè a, m raple mwen, gon jèn gason k fin fè filo. Pandan misye fin fè filo, epi misye pral antre nan dwa. Kounye a misye vin jwenn yon ti lekòl, l ap fè kou ladan l. Ale di pou li ka fè ti kòb, pou li ka peye fakilte dwa a. Gen youn nan pwofesè yo ki se yon masonlòj. Misye pa wè ki lòt nèg pou l vann. Paske misye, nèg sa m ap di w la, li menm li gen kolèj tou, li tou ba misye travay nan kolèj la. Li pa wè lòt moun pou l pase nan gaj li. Se jèn gason sa a ki te nan premye ane dwa. Epi pandan misye ap anseye nan lekòl masonlòj sa a ki se yon pwofesè tou, epi misye fè yon kontra sou lavi jennonm nan. L ale l fè misye pote yon nòt ba li, epi l pran ekriti misye l pote ban mwen. Paske nèg yo se vre, nèg yo se lòj, men quand il s'agit de sorcellerie, se mwen menm yo tcheke pi souvan. Lè misye rive avèk fèy papye a, li pote ban mwen ekriti pwofesè a, jèn gason ki nan premye ane dwa a. Li di, monchè, m ap devye misye, li di mwen misye ap vin pran pòz li bon nan matematik, li bon, li sesi, sela. Li di ou konn bagay sa yo e pa m yo ye, depi yon nèg vin atake m nan sans sa yo, m ap elimine nèg la. M di men non, ou se yon pwofesè deja, ou gen non, ou gen kolèj prive, ou bagay sa yo. Men misye fèk parèt nan kisa misye ka bloke w. Li di a mwen m pa vle kenn nèg menm pou yo vin ap lonmen non nan matematik bagay, sesi sela, misye bat kò l twòp, mwen m ap elimine misye. M fè yon pri ak misye. Lè m fin fè pri ak misye, epi rapidman misye di m pa gen pwoblèm, m ap peye w mwatye kòb, Epi pou travay. M di misye, kòman w vle travay la? Ou vle touye misye? Li di non. Li di touye misye rapid pa bon benefis pou mwen. Li di toutan misye soufri plis, plis moun wè l, plis moun gen pitye pou li, se plis mwen menm pwogramasyon m ap avanse. Mwayen ekonomik mwen ap monte. Kolèj mwen ap gen plis moun, men fò m mete lavi misye an spektak. M di kòman w vle di sa? Li di pou m fè l fou. Li di pou misye fou ap mache toutouni. Pou tout moun ap di, papa t nèg te nan premye ane dwa, e pa sa t te konn ap anseye a. Li di toutan moun ap pale, epi mwen menm m ap monte paske fò m mete lavi misye an spektak. M di misye pa gen pwoblèm. M ale m pran fèy papye a, m brile l, m mete l nan yon vè. Epi m ale m fè misye achte yon gwo moso vyann bèf. Li lage l anndan vè a. Lè l fin lage anndan vè a, epi rapidman nou pran vè a, nou mare l nan yon sachè. La, n ale nan yon bagay ki gen gwo poud bwa. Yon gwo bagay ki tankou moun yo rele poud bwa. Li tou, li vin, li tou nwa, men gen yon bann ti bèt k ap kouri anndan l. Men se nan bwa k kòmanse chèch, kòmanse pouri. Li donnen. Nou chache yon gwo touf konsa, yon nich poud bwa, epi nou parèt, nou rantre vè a. Poud bwa yo kòmanse, yo pike sachè a, yo antre anndan vè a. Yo kòmanse pike vyann nan jiskaske yo rive nan poud ekriti misye a. Depi lè yo rive nan poud ekriti misye a, epi ou konnen poud bwa yo tout lannwit y ap mache andedan bagay, y ap fè bri. Epi rapidman misye vin gen yon sentòm ki atake l. Misye kòmanse leve pale pou kont li. Tout lannwit. Misye p ap dòmi nan kabann. Misye se leve tout nwit lan pou l ap mache, yon kaye nan men l, pou l ap pale fransè, l ap pale anglè nan tout lari a jiskaske solèy leve. Lè li rive nan sal de klas la pou l al anseye, li pa, sa l mete a e pa li l di, li kòmanse ap pale anpil. Misye vini l bloke l. Nèg ki fè travay la wi bloke l. Kounye a misye kòmanse ap di se li menm ki pi fò nan vil la, pa gon nèg ki konn anyen, bagay sa yo. Toutan poud bwa yo ap antre manje vyann nan, nan poud ekriti misye, misye li menm li gon gwo vye bout chabon dife nan men l, li nan tout kwen, nan tout mi kay moun, l ap ekri, l ap fè madigridi, moun ap bat li ap kouri dèyè l, menm si kay la byen pentire, wè misye parèt li tonbe ekri, li tonbe pale anpil, misye kòmanse mache san rad, misye kòmanse mache pye atè. Kounye a tout moun di o! Se pa anyen. Misye tèlman etidye, se pitit malerèz li ye. Li tèlman etidye san manje, tèt li pati. Men, an reyalite, yo pa konnen. Ou konnen gen moun, menm si li pa konnen, men fò li di yon bagay kanmenm. Enben, m pral ba w sa k pase. Tèt misye pati. Misye fou, misye pran lari. E vrèman, nan menm moman misye pran lari a, kolèj misye a moute. Voup! Moun sot tout kote vin la. Misye ri, li di, monchè, mwen konn sa sèl ri a byen m di a. M di, se sa w vle fè? Nou fè sa? M di, men gen pi gwo kou toujou. M di, bon, m te kwè se lòj ou ye. Misye di, wi, m fè kèk bèl kou tou, wi. Misye di, m fè kèk bèl kou, bèl espedisyon, m voye kou moun kase, m fè machin tchwe moun. Li di, men bèl kou sa yo fè nèg la fou rapid konsa, m pa fò. Se lasòsèlri. M di misye pa gen pwoblèm. Kounye a misye vin zanmi m. Epi jèn gason nan lari. Gon aprèmidi, pandan m ap moute bò teren an, m gade m wè misye ki toutouni, ki kanpe nan mitan lari a, ki bloke lari a, li pa vle ba machin yo pase. L ap pale fransè, bon fransè. L ap pale fransè, l ap di nèg yo gen moun ki di m fou, men yo pa janm konprann ke se pa fou, se yon lòt level, se yon lòt nivo. Ale di m wè pi lwen pase yo. Rad ki sou mwen an moun pa ka wè l. Mwen m ka wè rad ki sou nou yo, men nou pa ka wè rad pa m yo. Paske rad pa m yo, yo lwen. Ale di l ap pale pawòl. Pawòl faya. Epi moun ap kriye nan lari a, moun ki te konn misye. Manman misye de men nan tèt. Papa misye de men nan tèt. Frè misye, kouzen misye, fiyanse misye de men nan tèt. Paske misye pa vle met rad sou li menm. Pwoblèm ki genyen an, toutan poud bwa yo ap jwe, bèt yo ap jwe anndan nich poud bwa a, se toutan tou lespri misye ap fouraye. M pral ba w sa k pase. Men jèn gason an te inosan. Premye ane dwa. Se yon menm yon dwayen parèy li ki fè sa. E se nan kolèj misye t ap travay. Epi rapidman pandan misye ap bloke lari a, epi m parèt m kanpe m ap gade misye. Epi m di misye, konn ap bwè misye byen wi, yon ti grimo. Epi misye bloke. Epi se menm kote a, m pa konnen kote machin sa a soti. Genlè li te nan lis, li te nan liy kote blokis la ye a, men se yon lis misyonè. Moun yo ap chante, moun yo anraje sou machin nan. Lè yo rive, yo wè misye nan mitan kafou a, epi moun kòmanse, misyonè yo kòmanse vole kite machin nan, vole atè a. Kote m te kanpe a, m te gen yon boutèy kleren nan men m. M di sa rizib sa yo pral fè la. M di moun sa yo pa janm pa sou spektak fè rizib bay sa yo. Tout moun pase ale, yo menm yo desann. Gon patnè k parèt dèyè misye. Li kenbe misye dè kou. Pap! Li di m deklare nan lavi w ke sa dyab la retire a, ke lesyèl mete l. Lapè Bondye avè w. Legliz tande byen. On sèl di l di ke sa dyab la retire ke Bondye mete l. Epi m gade m wè misye te t ap bay pwoblèm, moun pa t ap pale fransè. Epi m wè misye sezi, misye kanpe. Epi pandan misye kanpe, li gade patnè a nan je, li gade li nan je, li gade li nan je. Li di m kominike ke Lespri de Dye rantre sou ou. Men sanble se pastè ki t ap mennen liy moun yo. Se pastè ki te nan tèt misyon an. E m pa konn nan ki peyi yo te soti, men yo te vin fè misyon nan vil Ench. Yo te apèn rantre, premye rantre yo, epi yo fè rankont sa a. Epi li kominike misye, li di e pou Lespri de Dye rantre nan ou. Mwen m te gen yon gwo bag ki gen pyè nwa ladan l. Ki te gen yon espri bawon simetyè ladan l. Yon espri zonbi. Pandan l ap kominike misye lavi, mwen m fikse pyè a sou li. Ale di m ap antre yon espri mò sou pastè a. Pou m akable l. Toutan l ap di misye ke Lespri de Dye antre nan ou epi bag mwen sou misye konsa. Kleren m nan men m. Epi bag la fikse dwat sou misye. Epi pandan misye santi gon fòs k ap peze l, li leve men l anlè, li di, Se Bondye k voye m nan vil la, ke Bondye moutre malfektè yo kiyès li ye. Lapè Bondye avè w. On lòt kadè, m santi dwèt ki gen bag la ap boule. Legliz m ap di w yon bagay, lesyèl gen dife ladan vre wi. Moun ki pa kwè le sang de Jésus ka mete dife yo, se moun ki pa kwè nan pouvwa Bondye wi. Lapè Bondye avè w. Pandan m ap pale avè w la la, lè w di le sang de Jésus dife, gen kote non w, non fanmi w ekri ki konsime wi. Lapè Bondye a legliz la. M anfas pastè a, li pa wè m, li pa konnen m, men le Sentespri wè m. Lè m wè bag la ap boule dwèt mwen, m kouri, m rale l, m lage atè a. Te gen 2 patnè bò kote m, yo di sa k pase bag la cho, m di a. M di nèg sa yo malfektè yo ye wi. Anpi men bag dwèt la cho. Malgre m retire bag la, dwèt la rale yon souf men l toujou cho. Men bag la atè a. Se yon bag kontra l ye m pa ka ale kite l. Men tantan m manyen l pou m pran li vin pi cho m kite l la. M ap gade pastè a k ap di misye m p ap soti la san Lespri de Dye pa antre sou ou. Se lè sa a, moun nan zòn nan ap di pastè a, se nan premye ane dwa l ye wi. Se yon jèn gason k plen konesans wi. Men li t ap fè bri depi lè pastè a ap kominike l epi li kanpe li pa di ankò. Sèlman je l kale. L ap gade pastè a, pastè a ap di ke Lespri de Dye rantre sou ou kounye a. Pandan pastè a ap kominike, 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 epi misye di, Kote m ye la? Pastè a di, Kòman w rele? Misye bay non li. Li di, O, e pa m toutouni. Kounye a misye ap bagay. Kounye a pastè a retire yon vès ki te sou li. Li plwaye misye. Lè l plwaye misye, m te pi lwen. M di yonn nan patnè k t avè m yo, veye bag la pou mwen. Ban m pwoche pi pre kafou a. M pwoche men pastè a men mwen. M ap gade, pastè a di misye konsa, men moun pa benyen di w spektak. Moun plen tout kafou a nèt. Pastè a di misye konsa, Lespri de Dye voye libere w. Li fè w konnen w se yon sèvitè de Dye ki pral preche levanjil patou sou latè. Dyab la gentan konnen sa k pral rive avè w la, li pran devan, men Bondye pa janm anreta. Lapè Bondye avè w. Gade m ap di w yon bagay, jèn gason an gen konesans a lenstan menm. Menm kote l gen konesans a lenstan menm nan, direktè lekòl masonlòj la, li mouri nan menm lè a tou. Lapè Bondye avè w. Li mouri nan menm lè a, li gen yon opresyon ki pran l pandan lesyèl ap fè dega, ap libere jèn gason an, epi gade, dyab la al kase kou misye. Misye mouri. Opresyon pran misye, lè pou yo mouta misye lopital, misye mouri. Sa k pral pi di nan istwa a, e m ta renmen w tande grenn temwayaj espesyal sa aswè a. Kòm misye mouri, m te travay. Li te dwe m. nèg lòj yo toujou di konsa, lè yo gon nèg lòj ki mouri, yo tou pran nèg la, yo antere l nan lòj la pou yo pa leve l. Sa se rans, monchè. M a pral pran misye byen fasil. E m ta renmen w fè yon diferans antre dyab, antre masonlòj e antre pouvwa Bondye aswè a. Èske w di amèn? Èske w dakò sa? E sa k fè m pran temwayaj sa espesyalman, m te konsève l pou 3 sware sa yo. M pral ba w sa k pase. Depi lè yo pral mete misye nan mòg, yo di y ap ba misye 7 jou mòg. Jou yo pral fè enstalasyon an, yo pral enstale misye nan lòj la, epi rapidman sa y ap fè, ale di y ap antre nan, y ap kite fanmi li fin wè li, epi yo antre avè l nan lòj la. Rantre yo fin antre avè l nan lòj la, rapidman yo pral dekwafe l, yo pral pran kè l. Yo pral griye kè a pou yo fè yon poud, pou yo mete nan yon resipyan. Chak grenn nèg se yon venerablite, chak grenn nèg k ap parèt, k ap pran grad, y ap pran yon ti poud nan kè sa a pou yo mete l nan yon te pou yo ba nèg yo bwè. Rès kò a, yo gen yon pakèt pati y ap pran ladan l toujou pou yo mete chèch, pou yo mete kòm mèb anndan lòj la. Anpi bwat kò sa a, y ap fouye yon twou, k ap gen yon twou andedan, anndan lòj la, y ap pral mete bwat kò sa a. Ale di, menm si w wè yo pran sèkèy la, yo antere l nan kav ki deyò a, sèkèy la pa gen anyen ladan. Mò a ret anndan an. Men nèg yo konn, nèg yo ap ranse pase mwen menm. M gon pi gwo jwèt m pral jwe. Paske pa bliye, demon yo se rize yo ye. M gon dyab ki abite nan planèt anlè yo. M asosye avèk li. Ki rele Biskato. Biskato sa a, m poko janm tande yon nèg k ap temwaye ki janm lonmen non l. Paske se yon dyab ki tèlman pwisan, li pa nan rans. Si w pa fè dènye dimansyon de la sòsèlri, ou pa ka sèvi avèk Biskato. Biskato a li menm, li ka pran fòm mò a, li kouche nan sèkèy la, se mò a ou wè menm. Moun nan mouri ou wè bò a la. Epoutan, li gentan leve kò sa a konplè pote ban mwen. A minwi, nan vèy la, pandan y ap fè vèy la, anpi m ale, m ay nan yon gran kafou, paske nan yon savann pou rele dyab ki rele Biskato a. M ale, m ay nan yon gran savann, avèk 7 ba savon. Epi lè m fin rive, m pran yon gwo kivèt, anpi m gon gwo, m pran yon ti towo bèf nwa, anpi m make sou li Biskato, epi rapidman m mete ba savon yo aliyen bèf la, anpi m gen 2, yon mamit farin avèk yon mamit tabak an poud, anpi m trase yon bèl sèk kabalistik, gwosè yon kay, epi rapidman m entèpele Biskato. Lè Biskato glise desann, li tonbe sou bèf la, ti bèf la griye tou nwè. Nèt li fin seche chan l, epi li leve kanpe. Lè l leve kanpe, an fòm don granmoun avèk yon chapo nan tèt li. Epi li mande m, Kisa w rele m pou vin fè la a? Paske nan yon ane, ou ka rele Biskato 2 fwa. Si w rele l 3 fwa, l ap desann, twazyèm fwa a, l ap tonbe sou w, l ap touye w. Paske li pa desann sou planèt sa a. Epi pandan m fin pale avè l, li di m kisa? M di m rele w la pou fè yon travay espesyal. M di m rele w la pou akonpaye m. Demen si Dye ve, ou pral pran plas tèl moun, tèl moun, tèl moun nan sèkèy li. Pou fineray la, men aswè a, w ap rann mwen sèvis, w ap al pran kò a pou mwen okonplè, pote ban mwen. Lè l fè egzakteman 2 zè di maten nan vèy la, anpi gon lapli di, men li, m espedye espri a rapidman nan mòg la. Pandan lapli ap tonbe, kout loray, van, tanpèt, chèz kòmanse leve, moun kòmanse kouri, pòt mòg kòmanse ouvè, epi rapidman, Biskato gentan pran kò a, l al depoze pou mwen nan chanm mistik mwen, li menm li gentan antre anndan mòg la, li kouche nan fòm misye. Ale di misye toujou la. Epoutan misye gentan nan men m deja. Se lòj m ap atake, m atake nan dènye dimansyon ki pi wo pase yo. M pran kò misye, kò misye gentan lakay mwen. Sa ki pral pi bèl nan istwa sa a. Vwala. Nan demen maten, yo enstale mò nan sèkèy nòmalman, mete vès sou li nòmalman, epi pou yo leve sèkèy la, yo pa kapab. Sèkèy la lou. Sèkèy la lou. Gade, nèg kòmanse foure men anba sèkèy la. Mwen, m ri paske m la nan tout mouvman yo. Nèg yo pran pòz, yo etidye, yo venerab, yo sesi, yo sela. Gade m ap di w yon bagay, menm dyab y ap sèvi a, fè y ap fè grimas, men Bondye pa janm fè yon kretyen fè grimas. Ou pa di amèn non, ou pa dakò, ban m yon amèn ki pi fò ke sa. Bondye pa janm fè nou fè gri. Si lesyèl te konn fè nou fè grimas, gen anpil nan nou ki pa t ap la. Poukisa wayòm dyab la divize? Menm Lisifè k ban m konesans pou m ap fè bagay sa yo, se menm li menm nèg lòj yo ap sèvi. Poukisa li pa avèti yo de sa k ap fèt la, se bagay tèrib? Non, pa gen avètisman. Pou leve sèkèy nèg yo pa kapab. Yo goumen, yo goumen, yo goumen, yo goumen, yo mete l sou yon machin. Mete sou machin sot la rive la. Transmisyon an blow! Li kraze. Goumen gade, mòg la pa lwen avèk lòj la. Sèlman yo sot la, janbe yon kafou, yon sèl kafou janbe men gen yon ti distans ki ka la a deyò bò wout metwo a la nan. Sèlman sa, nenpòt 4 machin, li pa ka rive. Spektak! Lè yo rive avèk mò sa, pou, sa ye, bis katon k lou konsa wi. Misye pa la non. Misye pa la. Bis katon k lou nan sèkèy la. Yo gade, lè yo rive avèk li, yo enstale bis kato. Yo fin fè tout seremoni, mwen menm met vès mwen nòmalman, w konprann. Nan fineray la tou. Epoutan, misye gentan lakay mwen, nòmalman. Lè m parèt, nèg yo ap fè seremoni, yo fè tout moun vin wè yon dènye fwa. Bay sa yo, moun k ap bay kòmantè, nèg sa te granmoun vre mesye. Tèlman nèg la granmoun, menm machin pa ka pote l. Bagay, y ap fè kòmantè. Epoutan, ki granmoun? Si gon moun ki granmoun, se Letènèl ki granmoun, ou pa di amèn, ou pa dakò. Bon, lè gade jan yon kote deja ap pale de granmoun, w ap pale bagay yo pa konnen. Gade lè tout moun fin fè dènye wè, epi rapidman kisa yo fè? Epi nèg yo bouche sèkèy, epi yo rantre avèk sèkèy anndan pou y ay fè seremoni, pou y ay retire kè, pou y ay fè sesi, pou y ay fè sela. Se lè sa yo antre anndan an, epi lè yo ouvè sèkèy la, yo pa wè an, Biskato ale, paske se te misyon sa m te gen ansanm avèk li. Tout nèg yo soti bouch fèmen. Yonn pa di an. Yo t ap pran pòz yo sesi yo sela. M pran mò a nan men yo. Sa ki vin pi di, menm jou sa a, lè m ap fè pakou ak misye nan vil la, y ap kale misye. Majorite nèg lòj yo gen defo, paske yo mache lannwit tou, yo gen konesans. Yo leve nan tout sware yo pou yo vin kontwole misye. Ou konn kisa m te fè? M ap kale misye chak kafou, m ap kale misye, m envizib avè l. Yo tande misye k ap rele anmwe, k ap mande padon, men menm si yo leve, yo pa ka wè. M fè tout semèn nan ak misye nan vil la, e a la dènye minit, nou vann misye jis yon kote k rele Kanperen, lòt bò Okay. Nou vann misye jis yon kote k rele Kanperen, nou vann misye la, misye se direktè nan yon lekòl k ap fonksyone nan zòn sa a. L ap travay, misye ap travay kòm direktè. Lekòl pa l la li menm, madanm ni fè lòt aranjman, yo met lòt pwofesè, lòt nèg achte l nan men yo, lekòl sa bloke, epi misye li menm l ay travay kòm pwofesè. Ou konn sa m vle di w? Nan dyab pa gen garanti. Se nan Bondye jèn gason sa ap viv jiskaprezan. Lapè Bondye a legliz la. Jiskaprezan l ap viv. Gade sa dyab te fè nan lespri l la, Bondye non. M ap di w bagay, kèlkeswa moun la, dyab ta gate yon bagay nan ou menm, ke Bondye ranje l pou ou. Lapè Bondye avè w. Paske dyab la, lè w ap gade mwen m se majisyen, lòj la se majisyen, masonlòj la se majisyen, se yon sèl dyab n ap sèvi. Men dyab la kite yonn fin ak lòt. Men gade, pandan w vin nan Bondye, dyab pa ka fin avè w. Lapè Bondye avè w. Paske nan Bondye pa gen divi. Wayòm Bondye a pa divize. E se pou rezon sa k fè nan 3 jou aksyon de gras la, m vin deklare sou lavi w, kèlkeswa pwisans lan, kèlkeswa fòs la, kèlkeswa sa yo te fè a, ke pwisans Bondye mete w deyò. Èske w di amèn? Èske w dakò sa? Kanpe sou pye w non, kanpe sou pye w. Kanpe sou pye w. Kriye gerizon o non de Jezi. Kriye mèvèy o non de Jezi. Kriye kapasite o non de Jezi. Gade kriye o non de Jezi. Tout kondanasyon m te sou lavi mwen. Bondye leve yo nan lè sa. Di m. deklare o non de Jezi, m se yon moun lib nan lè sa a. M deklare o non de Jezi, mwen plis ke venkè nan lè sa a. E m deklare o non de Jezi, tout sa k anndan m ki te gate, syèl la chanje yo pou mwen kounye a. Di m deklare o non de Jezi, m pa gen pyès jèm demon k ap ret anndan m, paske syèl la opere m. Kriye alelouya! Pastè. Men ou toujou gen menm pwisans. Pawòl ou gen fòs toujou. Beni nou tout an abondans. E aswè a vin geri nou. Men ou toujou, men ou toujou gen menm pwisans. Pawòl ou gen fòs toujou. Geri nou tout an abondans. E aswè a vin geri. Yon fwa ankò, yon fwa ankò, se aswè tou. E nou pwoche bò Jezi Kri. Senyè, si nou pa wè kò ou, nou kwè ou isit an. Lemonn twonpe, lemonn twonpe jènjan ak fi, men yo rete ladan toujou. Gen moun ki gen move zanmi, poutan yo pa vle vin. Yon fwa ankò, yon fwa ankò, se aswè tou, e nou pwoche bò Jezi Kri. Senyè, si nou pa wè kò ou, nou kwè ou isit an. O, nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Nenpòt jan sa ye, vle fini. O, nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Nenpòt jan sa ye, vle fini. O, Jezi, m deside pou m fini nan men. Jezi, m deside pou m fini nan men. Jezi, m deside pou m fini. O, Jezi, m deside pou m fini nan men. Jezi, m deside pou m fini nan men. Jezi, m deside pou m fini. O, Papa, m konsakre pou m fini nan men. Papa, m konsakre pou m fini nan men. Papa, m konsakre pou m fini. O, nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. O, nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Nenpòt jan sa ye, vle fini. O, Senyè, m deside pou m fini nan men. Senyè, m deside pou m fini nan men. Papa, tanpri, Seyè, fè gras. O, Jezi, m konsakre pou m fini nan men. Jezi, m konsakre pou m fini nan men. Jezi, m konsakre pou m fini nan men. O, o, o. Èske pa gen moun la ki te antre san Jezi, ki ta renmen remèt Jezi lavi l? Nou envite w pase pa devan. Osinon, si gen moun k ap tande m atravè radyo a, atravè radyo Tabernacle de la Grâce, radyo Télé Layèl. Ki santi yon touche pou l remèt Jezi lavi l, ki ta renmen sere lavi l, ou kapab rele nou rapidman. Rele nan 809 603 26 19. Ou menm k ap tande ki ta renmen remèt Jezi lavi w, ki ta renmen echape anba banyè Satan ledyab, Jezi ap rele w. 809 603 26 19. Bay Jezi lavi w. Ou menm ki santi w toumante, lavi w boulvèse, ou ka fè demann priyè w. Fè demann priyè w. Ou menm ki bezwen bakòp lapriyè. Trè byento n ap ba w emisyon ki se Booster Spirituel. Fèmen je w kite m yon lè. Frape men w pou Leseyè, gon jèn fi ki pa ka rete endiferan, ki dakò bay Jezi lavi l. Kèlkeswa kote w ye. Ou menm ki sou lakou a, ou menm ki deyò a. Pa deplase san Jezi. Ou menm k ap tande m, kèlkeswa kote w ye. Senyè, m deside pou m fini nan men. Senyè, m deside pou m fini nan men. Senyè, m deside. Papa, m deside. Papa, m deside. Ou menm ki vle chape. Vin bay Jezi lavi w non. Di Seyè, pete pòt la, mete m deyò. Kenbe pitit la pou li mwen, silvouplè. Di Jezi, pete pòt la, mete m deyò. Leve kanpe, leve kanpe, leve de men w anlè, leve de men w, depoze sa anlè, leve de men w anlè. Di Seyè, pete pòt la, mete m deyò. Lonje men w sou jèn fi sa. Kèlkeswa kote w ap tande m nan, m di w, ou mèt rele m rapidman, 809 603 26 19. Osinon ekri sou paj YouTube Télé Layèl, osinon ekri sou Radio Tabernacle de la Grâce. Di w vle asepte Jezi. Yes. Lonje men w. Yes. Seyè, nou di w mèsi pou gras ou. Nou di w mèsi pou konpasyon w. Nou di w mèsi pou bonte w. Nou di w mèsi pou jèn fi sa, Seyè Dye, ki santi l pa ka viv san ou. Ki santi w touche pou l vin remèt ou lavi li. M ap mande w tanpri, chèf dè chèf, resevwa l pou nou, pran kè l, pran nanm ni, pran lespri l. Tout sa ki te pou te kontrarye l, m deklare kounye a dans le nom de Jésus ke l libere. Au nom du sang versé. M deklare ke lavi ki sòti nan Jezi a rantre nan li kounye a. Kèlkeswa vye demand yo te fè, kèlkeswa vye kontra rasyal ki te fèt sou lavi l. E kounye a m defèt li, m mete dife. Dife! E m deklare nonm sa pou le Seigneur. Au nom de Jésus. Seyè Jezi. Seyè Jezi. Aswè a. Mwen pran desizyon. Mwen pran desizyon. Mwen remèt ou lavi mwen. Mwen remèt ou lavi. Tanpri Seyè. Tanpri Seyè. Vin viv nan mwen. Vin viv nan mwen. Vin viv nan mwen. Vin viv nan mwen. Jiskaske. Jezi paske. Jiskaske. Jispaske. Jiskaske. Jispaske. Ou retounen. Ou retounen. Mwen sove. Mwen sove. Mwen libere. Mwen libere. Mwen libere. Mwen libere. Mwen libere. Mwen libere. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Vin ba yon akolad, swete bienvenue dans la famille Bondye. Bienvenue dans la famille de Dieu. Fè sa rapidman, vin swete l bienvenue. Tout moun leve kanpe, nou pral lapriyè ansanm. Kèlkeswa kote w ap tande m atravè lèzonn. Demen si n ap tann nou bonè bonè. E nou remèsye tout zanmi atravè lèzonn yo ki pa fatige avèk nou. Nou remèsye enjenyè Will ki pa bouke, pa fatige avèk nou, ki gen bon volonte pou pèmèt ke levanjil kontinye ap preche sou tout fòm o non de Jezi. Laisse entrer le roi de gloire. Seyè, nou di w mèsi pou gras ou, nou di w mèsi pou lanmou, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi pou konpasyon, mèsi pou premye sware sa ou pèmèt ke nou atake nan sware de remèsiman, nan sware de gras sa. Mèsi, chèf dè chèf, pou lè entèsesè. Mèsi, Tout-Puissant, pou lè manm dakèy. Mèsi pou nan sware.